Vini montre w yon nouvo fason w kapab fè yon akra. Akra avèk ble. Mete ble a tranpe menm jan w t ap fè pou kibi oubyen pou yon labouyi, men avèk tout dlo, m mete li nan blendè a pou l kapab byen mikse. M ajoute vyann nan ki te tou epise. Sa se yon vyann bèf e ou kapab ajoute nenpòt kalte vyann ke w vle ladan l. Epi mwen mikse l byen mikse pou l kapab fen. Men fòk li pa twò dlo. W ajoute tout kalite epis ou renmen selon jan ou menm ou vle sa. Donk men kijan l sòti, li byen likid. Donk m melanje tout ansanm epi m ajoute farin. Nan farin nan, m mete bikabonat ki pou pèmèt ke li fè yon ti gonfle. Epi m ajoute tout lòt sizannenn ke mwen menm mwen vle. Epi m ajoute yon ti epis blende ladan l. Si w rive jiske la, m envite w a abone avèk paj lan pou kapab ede m grandi. Mèsi paske w ap swiv avèk nou. Epi mete l fri, menm jan ou fè yon akra nòmal, fri avèk kouto, ou pran nan longè, e vwala, ou sèvi l avèk yon bon pikliz, byen pike. Bon, si w renmen piman, epi men ni. Nou gen akra ki fèt avèk ble. Bon bagay. Trè trè bon. Pa bliye abone ak paj lan pou ka ede m grandi. Babay. N ap wè yon pwochèn fwa.